a 2020. Trè byen. Donk, m te vin gade, m wè se yon bann chanjman de gouvènman k ap fèt depi lamò de Desalin. Trè byen. Desalin mouri, imedyatman apre lamò de Desalin, se tèt chaje. Konsèy ap monte adwat, konsèy ap monte agoch, e nou kontinye ale, ale jiskaske nou rive. Donk, pou mwen ale kout nan, On a connu des gouvernements de 6 mois, de 1 an. Hein? On a connu des gouvernements de 6 mois, de 24 mois. De menm mwens. De menm mwens. De menm mwens ke sa. De menm mwens ke sa. E sa ki bon, sa ki pou atire atansyon, se ke sou prè de 27 chèf deta ki pase youn dèyè lòt, se 2 grenn k al lakay yo. Gen 26 k ale, oubyen yo mouri sou pouvwa, oubyen yo voye an egzil. E premye fwa ke yon chèf deta ayisyen te remèt yon lòt chèf deta bandwòl la, se te sou Vensan. Sètadi, bay avanyè la, se sou Vensan. E sesi, fò note ke li pa t fèt sou lidèchip ayisyen, se sou okipasyon li te fèt. Donk, se ki vle di ke nou gen anpil wout pou nou fè, pou nou jwenn estabilite a. Men kòm mwen di ou, m pa t janm konprann m ta pral vin tonbe nan afè de asasinen prezidan. Sa, li reyèlman montre ke nou antre nan fon an nèt, e ke si se pa nou tout ki met ansanm pou n retire kò nou la, nou fèk kòmanse ap plonje. Se nan sans sa m ta wè bagay la. Kisa ki prensipal preyokipasyon jodi a? Prensipal preyokipasyon m sou sa, se kankou m ap ramne la liv la, afè de tranzisyon, de tranzisyon politik. Se premye faktè ke w ta kab mete anfas tout pwoblèm peyi Dayiti. Se ki vle di ke nou poko janm rete pou nou wè ke il fo ke yon gouvènman fini fè manda l, bay sa l te kapab bay, sa l te pwomèt li t ap bay, lè l fini, bat zèl li pou yon lòt vin pran l pou wè kisa l kapab vin bay. E se sèl jan pou nou kapab vin mete peyi a nan yon wout pou devlopman. W ap dakò avèk mwen, Jeneral Prosper Avril, ke la politik an Ayiti, li trè enfliyanse pa la kominote entènasyonal. E malerezman, donk, li trè enfliyanse, men tou, il fo ke w gade ke enfliyans sa a vin ranfòse depi yon sètèn peryòd. Mwen di w, pa egzanp, lè mwen menm mwen te la, m pa t santi enfliyans sa a fò konsa. Se ki vle di, nou te vin gen yon sitiyasyon. Donk, se pa t presyon pa t genyen. Hein? Se pa t presyon ki pa t genyen. Te ap toujou gen presyon. Trè byen. Men, m ta ka di, gen yon nasyonalis pou genyen ki pou met presyon yo nan wòl yo, ou konprann? A wi, a wi, a wi. A wi, a wi. Pa kapab pa gen presyon. Se sa l falè di, anfèt. Hein? Gen yon nasyonalism pou genyen, gen yon nasyonalis ke w dwe gen lakay ou, ki pou mete entènasyonal la nan wòl li. Wi, se sa. Pou fè fas a presyon yo. Se sa, sètadi ke ou parèt, ou vle fè tèl bagay, ou vle fè l nan wout pa ou, men mwen menm, mwen gen kilti pa mwen, mwen gen patriyotis pa mwen, ki pou endike m ki kantite m ka ba ou, ki kantite m p ap ba ou ankò. Alò, Louko Désir, e pou jeneral la, mon jeneral, e n ap mande yon kout klòch pou ou tou, paske ou se youn nan moun ki pase de prezantasyon anndan peyi a, e se pa lè moun nan mouri pou kapab ba l klòch. Nou menm, nou n ap deba, sa ke n mete klòch la la pou n ba moun nan klòch pou aktivite pozitif ke l fè nan vi l. Paske li pa fasil pou jwenn yon moun e fè tout travay sa a. Travay entèlektyèl sa a, se yon gwo bagay li ye pou peyi a e w ap kite anpil bagay pou peyi a. Alò, Jeneral Prosper Avril, gen anpil moun ki toujou prezante w kòm l'homme des Américains. Sa w ka di de sa? L'homme des Américains. E ki pral pèmèt ke koudeta a, koudeta a rate de Himmler Rébu a pral mate. An tou ka, se yon entèvyou pou listwa e laverite. Pou listwa e laverite. Pou listwa e laverite. Sa vle di? Se yon entèvyou pou listwa e laverite. Bon, men se listwa e laverite m ap ba w. E yo di ke Prosper Avril moun dè Ameriken. Bon, m kapab di, m pa kab di m se moun dè Ameriken, men j'ai été formé aux États-Unis aussi. Trè byen. Ce qui veut dire que mwen se pami de rares officiers de l'armée. Bon, m kapab di se premye fwa nan lame Dayiti, yon pwomosyon kadè ale Ozetazini e ou konnen ki enfliyans ke w kapab sibi lè w kadè, w ap pran fòmasyon. Ò, mwen te gen sa a, sètadi tout pwomosyon m nan, nou te travèse lòt bò a al pran fòmasyon. Ce qui veut dire que gen yon bagay lòt bò a yo rele fòmasyon an indoctrination, endoktrinasyon. Ou te sanse ensifle w endoktrinasyon an. Bon, mentnan, m vin ofisye, m retounen ankò lòt bò al etidye. E m kapab di ou lè nan karyè pa mwen, mwen te atache nan seksyon atache militè etranje isit, m te gen anpil kontak sa yo. Donk se nan sans sa yo kapab di. Trè byen, ke w se moun ameriken. Men nan nanm mwen se ayisyen. Ou se ayisyen, trè byen. Nanm nan se ayisyen. Jeneral Avril, donk, du temps de votre présidence, ki pi gwo presyon ou te fè fas avèk li, donk, du côté de l'international? Ki pi gwo presyon? Pi gwo presyon m kapab di, se ta kapab lè m te vin oblije abandone pwojè m te genyen pou m te mete demokrasi a, m te oblije ale. Se presyon sa a, sètadi ke. Anpil presyon. Wi, presyon, o, lajan mete deyò, moun ap achte kawotchou tou nèf pou boule, ou konprann, de bagay sa yo. E pi gwo presyon an te soti lè bagay la rive kapab y ap asasinen timoun pou yo lage sou do gouvènman an. M di, a non, si m kontinye fòse, m pa t ap la avèk ou jodi a. Paske gon lè, fò w konnen lè a rive pou w fòse. E nou wè anpil bagay rive, se paske filozofi sa m te genyen an, pa gen lòt moun ki te suiv li, ki fè gwo aksidan janvye a e 7 jiyè a rive. Ou konprann? Paske gon lè, se pou w di, jan bagay la ye la, fò m kite sa. Fò m kite sa. Paske peyi a, se li k pran pou pran devan, se pa mwen menm. Trè byen. Jeneral Prosper Avril, nan premyè kesyon an, ke nou konsidere kòm yon sòt de mise en contexte, ou pale jisteman de tranzisyon, ou fè menm referans a liv ke w ekri deja sou kesyon tranzisyon, ou pale de enstabilite ke nou menm nou konnen, donk kòm pèp, nan diferan gouvènman ki monte, ki desann, nou toujou an mòd de tranzisyon. Et là encore, je peux quand même me référer à notre ami Pierre Raymond Dumas, li menm ki toujou ap pale de tranzisyon qui n'en finit pas. Et le président Jovenel Moïse, de son vécu, li te klè ke li te dènye tranzisyon e ke Ayiti pa t ap konnen tranzisyon ankò. Mentnan, comment sortir de cette spirale? Bon, la, pou n pa ta tonbe nan tranzisyon ankò. Pou n pa nan tranzisyon ankò, pa gen lòt wout, se pèp la pou fè di kiyès ki pou prezidan. Klè. Se pèp la ki pou di. Ce qui veut dire que, bon, wi, men kòman ou kapab. Mwen menm, mwen gen yon konsèp de sa, paske gen anpil moun ki p ap dakò, jan m te di l la, tou lòt jou m te bay yon ti bagay tou piti, m te di, m te pale de eleksyon. M te jwenn anpil moun di, nou pa ka fè eleksyon koulye a, gen bandi, sesi, sela. Men kesyon m ap poze m, konbyen tan bandi sa ap dire e konbyen tan n ap rete san eleksyon? Se pwen sa a ke tout moun ki panse sa yo te dwe byen analize. Paske m pa ka di pito gen yon move tan pou pa gen ditou, men mwen kwè ke gon fason si w pran wout la konsa, sa w pa vle a gen dwa fè 10 an avè w. Eben. M pa konn si w konprann sa m vle di. M konprann. Donk gon fason si w pran wout la konsa, sa w pa vle a ou ka fè 10 an konsa avè l. Wi. Sa vle di ke si w pa gen mwayen pou w retire sa w pa vle a, ki jan l prale? Eben. S on sèl jan pou l ale, jan yo prevwa pou chwazi moun nan, ke nou mare senti nou, nou fè l. Ce qui veut dire que m vle di w la, Mathieu, gen anpil moun ki p ap konprann sa m ap di a. E mwen gen, mwen se moun andeyò m ye, pa egzanp. Ban m mete l nan kontèks Se moun Tomazo m ye. Trè byen, trè byen, allez-y. Bon, mettons que Tomazo aktyèlman, li gon afè de Kaptenn Mawozo e 400 Mawozo ki pran zòn nan, oke. Imajine w mwen menm nan tout vi m, menm lè m te prezidan, pa gon ane k pase ke m pa al nan fèt Tomazo 26 jiyè. Trè byen. Vwala ke m gen 3 zan m pa janm ale. Ce qui veut dire que mwen rive nan yon pozisyon ke menm la, dèyè do lakay Pòtoprens la la, m pa fouti rive, m pa ale. Men sepandan, lè m poze moun yo kesyon, kouman y ap viv, paske m pran kontak avè yo, mwen, fò m konnen ke se fanmi m yo ye, fò m konnen mwen yo. Yo di sèl bagay nou fè, nou rete la, nou pa soti. Pa soti a, sa vle di ke mwen menm mwen pa kab al Tomazo al nan fèt la. E moun Tomazo pa kab vin bò isit. Men anndan Tomazo, yo ka rete, yo ka rete yo bay bilten an, wi. Ok. Trè byen. Anndan Tomazo, yo ka bilten an. Yo ka rete bay bilten an. Ò, si m di gen 136, epòk m te la, 136, 137 komin, tout 136, 137 komin sa yo pa bezwen soti, yo kab met bilten an. Yo kapab mete bilten an. Sa sa vle di? Donk eleksyon posib. Li posib. Gen de bagay. Pwoblèm ou gen, se al jwenn moun yo. Trè byen, yon minit, Josué. Gen de bagay ke w di la, Jeneral Avril, m panse ki enpòtan. 1, ou di ke pou nou soti nan tranzisyon an, fòk se vòt pèp la ki dwe konte pou l kapab eli yon moun ke vle. Se sa. Sa se premye bagay ke w di. Dezyèm bagay ke w di, ou di ke si nou pa fè anyen, n ap rete avèk sa nou pa vle a pou 10 an. An nou rete nan 2 sa yo. Wi, se sa. Ann pran premye a. Kòman w kapab, jodi a, rive avèk de eleksyon kote ke pèp la chwazi moun li, pandan ke w gon entènasyonal k ap chanje rezilta yo? E nou wè li, depi aprè 1990, Jean Bertrand Aristide, la question des élections en Haïti, kandida ki vin prezidan an, s on moun, w ap wè rezilta a, s on rezilta toujou gon men OEA dèyè li, gon men entènasyonal pou di ke rezilta sa yo pa vle li, kòman w kapab? M byen kontan ou site. Sètadi ke n ap toujou rete nan kesyon enstabilite paske vòt pèp la p ap janm respekte paske gon entènasyonal k ap toujou la pou di ke li pa vle rezilta eleksyon sa, li pa vle moun sa ke pèp la vote a. Donk sa vle di ke n ap toujou nan sa. M byen kontan ke ou fikse debi sa w di a, ou ka pa menm rann ou kont ke w fè li, a 1990. Trè byen, wi. Sa vle di kwa? Sa vle di ke Avril ale an mas 90, depi lè a peyi a nan tchouboum. Trè byen. Se sa vle di wi la. Klè, klè, klè. Se pa mwen ki di 90 la, se ou ki di l. E mwen ki di l, trè byen. E kisa m te fè ta li, se paske gen yon chema k t ap bati pou eleksyon an fèt tèl jan, Avril la pa kab travèse sou chema sa a, Avril la fò l ta ale. Ok. Ce qui veut dire ke. Paske w te vle ke eleksyon fèt yon jan. Wi. Yo pa vle ke ou ka remake, pa egzanp, m ap fè yon ti digresyon la, pou te gen CEP pou fè eleksyon an, kisa ki te fèt? Te gen yon fowòm dè pati politik ki te reyini prè de 30 pati politik ki reyini, ki di men kijan n vle CEP a fèt. Fowòm sa a, li voye yon rapò bay gouvènman, gouvènman pran rapò fowòm nan, li mete l nan Monitè. Epi, se rapò sa a ki fè CEP a. Ki fè CEP a, trè byen. Ce qui veut dire que gouvènman pa gen anyen pou l te wè nan CEP k fèt la. Paske se pati politik yo ki antann yo sou li. Yo menm ki fè afè yo. Ki fè afè yo, trè byen. E li anterine pa yon tèks du Moniteur de la République. Trè byen. Ebyen, yo di se CEP avril, wi, li lè pou yo te pou kraze l. Ou konprann? Kòrèk. Ce qui veut dire, e lè sa a, tout lidè yo, yo fèmen bouch yo. Yo ki te fè l la, yo pa di se yo ki te fè l, kite li. Kite li, trè byen. Donk, yo mete responsabilite a sou do. Yo mete, Jwèt koken. Trè byen. Se retire lè, donk, ce qui veut dire que, vwala yon estrikti ki te fèt, e mesye yo, pati politik yo, te di ke CEP sa l pa fèt pou pwovizwa, se pèmanan pou l ye. Kòrèk. Donk nou te fè l jan yo di l la, pèmanan. Pèmanan, trè byen. Ki t ap toujou la jiska prezan. Jiska jodi a, trè byen. Ce qui veut dire que lè ale avril ale an mas, premye eleksyon ki pou te fèt la, li te pwograme pou 26 avril. Trè byen, trè byen. Avril ale an mas. Paske nou pa t vle fè bouyi vide tout moun ansanm. Kòrèk. W ap fè eleksyon kazèk, depite, senatè, prezidan, delege de vil, tout, ou fè tout ansanm, yon ti pèp ki deja, ou pa konn ki kapasite mantal li genyen, w ap ba li 20 eleksyon an sèl jou. Se paske ou te vle fè bouyi vide. Mwen menm m te pwograme an 3 etap, pou etap pa etap. Bon, yo fè l konsa. Donk, se jete CEP ou te fè a, mete yon CEP ki te la deja, hein, yon CEP ki te bay pwoblèm deja, Donk se depi lè sa, donk jwèt koken Depi lè sa, gen pwoblèm. Jwèt koken kòmanse. E jiskaprezan nou ladann la jodi a la. Jiskaprezan, jiskaprezan, ou pa konnen CEP m te fè a jiskaprezan, pa janm gen CEP ankò ki fèt depi lè a. Depi lè sa, trè byen. Se chak fwa, chak fwa pou yon eleksyon fèt, yo reyini de ti gwoup moun, piw, yo lage l. Trè byen. Eleksyon fin fèt, konpitè ale, motosiklèt ale, vwati ale, tout bagay ale, a rekòmanse. Il fo rekòmanse, trè byen. Donk, ou wè, Non, se sa fè nou rive la. Donk, sitiye w a 1990. W ap gade an 1990, si w al nan liv sa a, w ap gade, ou konnen le tourisme, c'est l'indice principal de la stabilité politique d'un pays. Ah wi, se vre. Hein? Paske si touris pa vini, sa vle di ke peyi a, ou pa, peyi a pa stab. Peyi a pa stab. Donk depi touris ka vini, sa vle di ke tout va bien. Or, al nan liv sa a, w ap wè yon rapò du journal Le Nouvelliste ki endike ke de 1971 à aujourd'hui, pli wo kantite touris ki debake nan peyi a se an 89. Trè byen. Du tan ke w te prezidan? Wi. Ok. Men m pa di m te prezidan, m di w 89. 89, trè byen. W a gade kisa k te la. Trè byen. Se ou ki te la, antouka. Ok, dezyèm bagay ke w di, ou di ke si n pa fè yon efò, sa n pa vle a nou ka kenbe l pandan 10 an. Si n ap mete l nan kontèks aktyèl la, e ou pale de kijan nou kapab antre nan yon eleksyon kounye a la, malgre genyen de gang, malgre ke gen de fwaye de gang tout kote nan peyi a. Si n ap mete l nan kontèks aktyèl la la, sa vle di kisa? Jodi a gen yon batay pou ta pouse do Doktè Ariel Henry, ki li menm gen yon sèten diskou an fèt, li gen yon sètèn volonte. M pa bezwen antre la, yo bezwen retire misye kèlkeswa bagay, yo bezwen retire, ok? Men moun k ap fè sa a, fò l ta di m ki mwayen l gen nan men l pou l fè l. Pou l fè l, trè byen. Èske se di l pral di, monchè, m renmen w anpil, men m pa ka kite w la, ale. Epi misye ap di, bon, m dakò a sa w di a, m prale. Se pa sa l ap ye. Donk, lòt bagay ou ka fè, se la vyolans politik. Ou pa gen dwa aplike vyolans. Donk, se ki vle di, e vyolans la pral depann tou de kapasite rezistans moun nan a vyolans. Se ki vle di ke ou kapab rete, sa w konprann k ap fè 1 mwa, li fè 3 zan, li fè 6 mwa, li fè 5 an, li fè 5 an, li fè 2 zan, epi w ap tann. Alò ke si ou te negosye avèk li, ou antann a moun nan, ou di, bon, m konnen w pa la pou tout tan. Ann antann nou pou n fè yon bagay serye. Pou n fè yon bagay serye, trè byen. M pa bezwen ranplase w non, ann antann nou. Omwen sou lè eleksyon. Omwen, se sa. Se baz kesyon an. Non, lekti w la kòrèk. Sa vle di ke jodi an, toutotan ke ekip ki la, anfèt, politik ki la, li pa antann li avèk Ariel Henry, se gade n ka gade nou wè ke Ariel Henry fè plis ke tan ke l te vwa, ke petèt nan tèt pa nou prevwa ke l ta pral fè. E sa fè nan yon emisyon Maten Deba m te di ke l'objectif en fait de l'équipe de Ariel Henry se arive jisko 7 fevriye 2025. E selon anfèt refleksyon jeneral Prosper Avril, fò w konnen ke ou ka rive 2025, si nou toujou pa ka antann avèk Doktè Ariel Henry, Ariel Henry ka toujou rete sou pouvwa menm aprè 2025. E se sa wi Jovenel Moïse kòm ansyen prezidan te di. Men ki avèk ki mwayen? Oh. Ok. Non men l ap pèdi plim la chak jou. Louko Dezi! Wi men mon frè. Èske w konnen gen gwo bagay k ap prepare la? Non men mon frè, se sa, se sa jeneral la di w, antouka. Alò men non, sou aspè talè a, gon aspè jeneral la te pale la sou kesyon eleksyon an. Nou ka wè l de 2 fason tou. Nou abitye wè l nan peyi an. Lòske w fòse twòp, an ta di moun yo wi yo rete lakay yo, yo pa ka sòti, epi ou di nou fè eleksyon, moun yo kapab vote. Men, moun ki gen zam yo nan men yo a, ki anpeche yo sòti an, zam nan toujou nan men yo. Pa bliye Riyèl Vayan. Nou abitye viv de trajedi nan peyi an, kote ke si w pa gen kontwòl moun k ap ki avèk zam nan, ki ap teworize popilasyon an, an ta di moun sa a nan tèt li, li di l pa bagay eleksyon an l pa ladan l. Piske se li k kontwole tèt li, ebyen li kraze sa. Piske gang yo gen mèt tou, mèt yo ta deside pa egzanp, eleksyon an m pa ladan l, li poko prè pou sa. Ebyen l kraze sa, epi eleksyon ap fèt, Riyèl Vayan repete. Moun ki pran responsabilite pou ta fè sa la, èske. Oubyen gang yo tou, nan lòt nivo, gang yo tou, yo di y ap oryante vòt la. Vwala, y ap oryante l, pou mete gangstè pa yo. Zam yo, paske moun sa yo avèk zam nan men yo, se yo k kontwole peyi an, se yo k ap dirije peyi an, se yo k fè sa yo vle. Jodi an, si yo pa t vle w vin, si yo te deside pa p gen sikilasyon sou wout Dèlma, yo t ap fè l. Non, m pa, m pa.